Kòman nou ye timoun? Kòman nou ye, kòman nou ye? Ay, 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 ay. Kote, ok. Hola, sa k pase? Nito Bert, jwèt la kòmanse la. Kòmanse al di, n ap pran yon 5 minit pou nou share li antre nou menm, antre zanmi nou, moun ki konn jwèt la deja, epi answit pou nou kòmanse. Sa k pase? Kòman nou ye mezanmi? Sa fè Ok. Bon. Oh, ah, ki bò sa papa? Mèsi papa, mèsi, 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 mèsi. Nèg ap fè efò papa. Nou konn nimewo telefòn nan deja. E mwen bay nimewo telefòn nan pou nou ka rele. Kounya la nou pral pataje li. Ah, nou pral pataje li. Ah. Nou pral pataje li. Moun ki live yo, nou mèt kòmanse rele sou nimewo a pou moun patisipe epi pataje li avèk lòt zanmi pandan w ap gade. Si ou bezwen. Fò m di nou jwèt la sibvansyone pa òganizasyon Gaya. E moun ki bezwen patisipe ka rele nan nimewo m bay la. E nou gentan gen, pou kounye a nou gen 3 ganyan. Nou genyen Ezayi ki gen 5 pwen, nou gen Paul Romuald ki gen 10 pwen. Epi nou genyen Serge ki genyen 5 pwen. Se moun sa yo ki gen pwen an atandan. Alò, nou te bay yon defi, nou te bay kòman jwèt la jwe. Pataje, timoun pataje live la pou lòt timoun ka wè sa k ap fèt la. Paske l ap bon. M pa konn si nou tande m. Nou tande mwen? Si nou tande m, ban m yon ti tchèk son. Ok. N ap tann kèk moun monte la toujou. Epi answit, n ap derape. Moun ki la yo, nou ka rele, bagay sa yo. Nou bay nimewo telefòn nan, li disponib. Se nou m ap tann la. Nou ka rele nenpòt lè. Nou pa gen anpil tan devan nou. Ok. Nou pa gen anpil tan devan nou, jwèt la pral kòmanse, nou oblije tèks lòt moun. Nou gentan gen 3 ganyan, 3 ganyan e nan jwèt la. Nou gen se Romuald Blanc, epi Serge avèk Esaü. E 3 moun sa yo, yo gen prim yo. E n ap tann lòt ganyan toujou anvan 22 desanm lan. Jwèt la senp, ou rele, ou gen 5 segond pou reponn. Se sou konesans jeneral. Dabitid, nou fè efò pou nou di moun nan chwazi nan ki branch yo ta renmen l poze, nou poze l kesyon an, ki se nan syans sosyal oubyen filozofi, whatever, ben se konesans jeneral. Moun nan ka chwazi nan ki sijè li vle, bon, sa pi senp. Ok, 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 ok. nou genyen. Apa w pa rele Ridore? Ou pè kesyon yo? Rele nenpòt lè. Bon, m ap fè yon ti pataje la avèk nan kèk gwoup pou nou ka fè bri. Se nou m ap tann. Se nou m ap tann rele. N ap fè minit yo pase pou granmesi timoun. Nou pa bezwen pè. Okontrè, li gen 2 aspè, ou rele, e pa bòlèt, ou rele, ou jwe. Ou gentan gon moun ki rele. Ok, ann prann. Alo? Alo? Moun sa pa gen bon sinyal. N ap konprann sa. E n ap konprann kòmsi gen move sinyal, nou konprann sa. Ok, moun nan eseye rele ankò. Eseye pataje live la pou plis moun ka okouran de li, timoun. Paske prim yo la deja, fòk gen moun genyen yo, si pa gen moun, m ap oblije tounen avè yo, m al remèt yo, fò m bay kont randi, e moun yo, yo verifye tout sa k ap fèt, donk prim yo la, tanpri rele epi pou yo poze w kesyon epi pou w reponn. Ok, Didro Cadet, m resevwa mesaj ou a, m espere w ap gade. Dou. Ok. Oh, talè wi. Talè timoun. M resevwa yon mesaj, m jis ap li li. M ap li mesaj la. Ok, dakò, y a aucun problème. Li pa gen okenn pwoblèm. Misye rele Dudro. Alò, anpil nan nou konn Didro, misye rele Dudro. Pataje live la epi moun kòmanse rele. Gon moun ki rele la a, sinyal la pa pase. Dezole pou sa. Donk, eseye rele ankò. Eseye rele ankò e pou nou wè si sa ka mache. Ok, moun nan rele ankò. Alo? Alo? Oh, oh. Alo? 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 Wi, alo? Ou la? Wi, alo? Alo? Wi, m la, wi. Ou tande m? Wi, wi, m la. Ok, dakò. Alò, tout moun k ap gade yo, e, se ban nou non ou. Depi w rele, se bay non ou. Ou pa bezwen bay, bay non ou. Claudy. Claudy. Ok. Claudy ap gade nou la, n ap pral poze yon kesyon sou konesans jeneral. Claudy, ou la? N ap fè rapid. N ap fè rapid, gen lòt moun k ap eseye rele. Claudy, ban nou 4 lang ofisyèl Laswis. Wi. Ban nou 4 lang ofisyèl Laswis yo. Wi, m la. Alo, ban nou lang ofisyèl Laswis yo. Claudy, wa rele ankò, ou pa konnen. Espanyòl, anglè, fransè. Mèsi. Misye rele, l ap pran yon pakèt tan pou l reponn, epi kounya la, li do ak yon telefòn nan men l, l ap fouye. Claudy bagay yo pa fèt konsa. Ah. Lòt moun mèt rele, nou eseye rele toujou. Nou eseye rele toujou. Se kesyon, e, se kesyon sou konesans jeneral. Ah. Ok. Konesans jeneral. Ok. Mezanmi e pa tèks pou nou tèks, se rele pou nou rele. Se rele pou nou rele. Se rele pou nou rele, pataje live la. Serge, bienvenue. Jwèt la live la. Serge gen 5 pwen. Se youn nan moun ki genyen yo. Bon, men mezanmi men yon moun ap mande m si l ka rele. Jwèt la live, yo mande, yo di l rele, li mande si l ka rele. Se, ooh, se yon pwoblèm. Kòman w fè pa ka rele a zanmi? Ou ka rele. Eseye rele. Uhmm. Moun kap rele yo rele pou jwèt la. Eseye rele. Ayayayayayay. Nou gentan gen yon apèl. Ok, nou gen yon apèl la. Ban nou non ou. Alo? Alo? Alo, ban nou non ou. Pola. Pola? Wi. Pola, ok Pola. Pola ou Kola? M la. Non, se pa sa m mande w, mwen mande w non w. Yeah, m di w se Pola. Pola, ok, dakò, Pola. Kòman Pola sa ekri? P-O-L-A oubyen P-A-U-L-A? P-O-L-A-R. Ok, Polar. Ou pa pwononse R la, zanmi. Polar. Ok, Polar, n ap poze w yon kesyon pou w reponn byen rapid. Ou la? Yeah, mwen la. Ok, Polar. Ban nou rapidman. M te poze kesyon sa ankò, m ap repoze l ankò. Ban nou 4 lang e ki genyen Laswis, Laswis pale yo. M fenk sot poze l la. Laswis? Enhen. Rerele ankò, tan an ekoule. Rerele ankò, tan an ekoule. Wa rele ankò. Alò timoun, banm di nou bagay. Moun kap gade videyo yo, pou m poze yon kesyon nan live la, kòmsi, se kòmsi nou pap gade, m poze l, m repoze l ankò epi e nou pa reponn li. Ooh, humm. Ok. Ah, pataje live la antre nou e ant zanmi pou lòt ti zanmi ka patisipe ladan li nan jwèt la. Nou gen yon apèl la ankò. Alo? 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 Wi, kòman w ye? Wi, bonswa. Bonswa, bonswa, bonswa. Ou anfòm? Anfòm, anfòm wi, se ou menm. Se kiyès ki rele nou la a? Serge. Ok Serge, anfòm, nou konnen w gen 5 pwen. Serge se youn nan moun ki gen 5 pwen yo. Serge, gen lòt moun ki vle rele, nou pap rete twòp, n ap jis poze w kesyon. Wi. Ok, dakò. W ap swiv. M ap swiv wi. Ok, dakò. N ap jis poze yon kesyon ki byen senp. Ban m wè. Ban m wè, ban m wè, ban m wè, ban m wè, ban m wè. Ki kesyon m ta poze w la ki pou ta reponn pi rapid? Ok. Ban nou 4 lang e Laswis pale yo. Fransè, alman, romand, anglè. Ok dakò. Li di romand anglè. Li pa pale anglè. Ou twonpe w. Ok? Ou pèdi. Epi se pa romand, se romanch. Verifye l. Ok? Se romanch, alman, fransè, italyen. Ok? Mwen di sa ankò live. E li yon ti jan tris, m poze yon kesyon 3 fwa youn dèyè lòt, mesye nou youn pa reponn li. Rerele ankò Serge. Anfòm. Ebyen ok. Anfòm ou ok dakò. Malerezman, m poze yon kesyon 3 fwa, youn dèyè lòt, mwen vle nou genyen, nou pa vle sa. Yon ti jan, bagay la yon ti jan di. Youn dèyè lòt, kesyon fasil. Enben, e moun k ap gade yo ka toujou rele. E men lè yon ti jan li Mezanmi fòk nou fòk nou gade videyo yo pandan n ap n ap pandan n ap n ap anvan n rele fò n ap gade videyo a paske si n p ap gade videyo a gen kesyon m poze m ap repoze yo ankò. Nou ka toujou rele ankò. Moun ki rele yo. Ok, nou gon apèl la ankò. Nou gon apèl. Alo? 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 Misye pa gen sinyal. Alo? Wi. Fòk ou mete kò w yon kote pou gen sinyal paske li yon ti jan pa tèlman bon. Bon, ou la. Ban m poze w yon kesyon. Wi, alo. Ok. Ban nou non. Ok, ok. Ok, ou la. Ou gen 5 segonn pou w reponn. Misye pa gen sinyal. Bon, m ap, m pa ka poze l kesyon an paske nan kondisyon sa. Kondisyon sa pa bon, fòk ou chèche pi bon sinyal fanmi. M tande w. Ou tande m. Ban mwen non envantè baskètbòl la. Ban mwen non moun ki envante baskètbòl. Misye nan kondisyon l pa bon, bon, malerezman, m oblije fèmen paske sinyal la pa bon epi misye nan yon lari k ap fè bri epi m poze yon kesyon senp epi ki fasil, epi misye ap mamòte, donk e. Ok. Alo? Sa k gen la? Alo, Serge? Wi. Anfòm Serge. Serge, ban m di w yon bagay. Nou konn sa k pase? Alò Serge fè apèl videyo, m byen kontan w fè apèl videyo, se youn nan fason ki pi fasil pou m poze w yon kesyon. Serge, lè w rele, fò w ap gade videyo yo, paske kesyon sa w wè m poze w la, se 3 fwa m poze l la wi. 3 fwa. M t ap gade videyo a men m te vin rive an reta sou videyo a, e se sou menm telefòn nan m ap gade videyo a pou m konpoze apèl la tou. Ah ok dakò dakò men omwen fòk ou gade videyo a paske gen yon pakèt kesyon m poze yon kesyon 3 fwa la de tout fason banm banm poze yon kesyon ah ki fasil ou la Wi wi. Ban mwen non envantè baskètbòl la non l M fenk sot poze l la Woo m fenk sot poze l la wi m fenk sot poze l la gon nèg ki pa reponn. Ban mwen Malerezman, enben ok, se byen. Kontinye rele pa apèl videyo, li timoun li pi safe pou mwen tou. Paske sa k fè m poze kesyon yo 3 fwa menm jan an, se paske tou senpleman m vle prim yo la fò m bay yo. Pa egzanp, semèn pase a m te gen yon pakèt prim nan men m, yo rete, m oblije kounye a la se sa mwen gon mwen gon yon kota pa semèn pou m ekoule. Mwen pa ekoule yo. M ap poze nou kesyon fasil, fòk nou sou sa. E pataje avèk lòt zanmi w e live la oubyen e jwèt la paske li gon event ki kreye sou Facebook lap pi fasil. Kenbe la Serge, fòm fè nou konnen timoun Serge se youn nan moun ki genyen yo la, li nan li nan si jwèt la fèmen kounya la Serge pap soti sèch, Serge gen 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 pwen e menm si e Romuald Blanc se moun ki gen plis pwen e nap swiv an atandan kenbe la e Serge re rele ankò paske gen anpil moun ki pa rele. Anfòm. Ok timoun kòman nou ye? Nou la nou la nap swiv gen yon pakèt moun ki rele la ankò e mwen gen yon jenòm kap eseye rele sou yon nimewo 47 73 e epi m pap bay 4 lòt chif la pase se pa dwa m map bay nimewo telefòn moun live e kote w ye a pa gen bon sinyal lè w rele si w pa gen bon sinyal m pap ka pran apèl la, non sèlman sa tou mwen depi w di w pa tande se fèmen m fèmen, paske l pa bon, m pa ka poze yon kesyon pou w di w pa tande alòske w gen dwa ap fè tout lòt bagay, tout lòt manèv, li pa bon pou nou. E fòk ou verifye ke ou gen bon sinyal anvan ou patisipe nan jwèt la. E oubyen mete, m pa konnen, sou yon do kay, tou sa, tout bagay ka fèt. E timoun, pataje live la, ok? Epi pa bliye gen yon hashtag ki avè e sa m ap di yo, se nou ka hashtag mwen, lè nou poste li, hashtag mwen, GRCERANORNELSON, ok, pou m ka wè ki kote e ki moun ki share li. Paske gen yon prim nan fen, e nan fen jwèt la, sou pou bagay sa, pou moun ki share e jwèt la, ki share live la, men lè w share li, fòk ou mete hashtag la. Gon moun ki rele ankò, menm jenòm nan. Alo? Alo? Wi, alo? Kote w ye a gen bri, menn. Si w ap rele pou w patisipe nan yon jwèt, fòk ou mete w yon kote ki gen bon sinyal epi ki pa gen tout bri sa yo. Ah, wi, ok. Ok, dakò. M ap poze w yon kesyon paske m wè sinyal ou ap pase byen la. Alo? Alo? Ou la? Oh, misye vrèman vle patisipe men l pa gen bon sinyal. Waw. M pa ka bloke. Alo? Wi, wi, ou mèt pale, m la, ou mèt pale. Enben ok, dakò. Ban nou e non e peyi ki pa ki fè pati de National Basketball Association nan. Etazini. Ok dakò. Ou twonpe w se pa Etazini sèlman se yon se Kanada ladan l tou. Ah Kanada fè pati de National Basketball Association nan paske nou wè gen peyi se pa Etazini sèlman Kanada fè pati de de peyi ki patisipe nan National Basketball Association nan se Kanada avèk Etazini. Dezole kote w ye a gen anpil bri men eseye chèche kote ki gen mwens bri. Anfòm. Ouff. Ouh. Ok timoun. Rerele ankò pou nou patisipe. Bagay sa yon ti jan. Yon ti jan nuizib, men lè gen bri. Ooh. Lè gen bri moun k ap gade yo. Talè wi. Moun k ap ekri m yo mezanmi. Pito nou rele pito mezanmi. Wo, wo, wo. Ok. Pa gen moun k ap rele ankò. Si pa gen moun k ap rele ankò, e nou rete yon bon, nou rete yon bon ti tan la ankò pou nou patisipe nan jwèt la. Nou ka toujou rele. Nou ka toujou rele, pataje jwèt la antre nou, timoun. Ok. Ok timoun. Nou gentan gen yon pakèt patisipan la a. Malerezman nou poko gen moun ki genyen. Jwèt la yon ti jan Jwèt la yon ti jan sere, se sak fè gen de kesyon m poze 3 fwa. M poze 3 fwa pou moun ka nan menm videyo a. Malerezman moun poko ka genyen. De tout fason, n ap swiv. Ok. Se rele pou nou rele, ok. Nou gon apèl. Nou gon apèl, Serge ankò. Serge! Le gagnant. Se non sa, Serge. Serge le gagnant. W ap gade videyo a? Serge! Serge se yon moun ki, Serge se yon moun ki kwè nan foutbòl. Nou pral poze Serge yon kesyon sou foutbòl, rapidman, pou fè Serge genyen. Serge! Ou la? Ok, ban nou rapidman e dat, jou, mwa, ane FIFA fonde. Bon, depi w ban nou dat sa la, m ba w respè w. Ou wè, depi w ban m dat sa, dat FIFA fonde, m ap ba w 10 pwen. M ap fè w kado 10 pwen. E mèt mèt jwèt la, m ap ba w 10 pwen. Kèt. 1932. Oh, 1932. Malerezman, e se pa sa. E gen nèg la ki ap gade live la, yo p ap fè erè ankò non, m ap pede poze kesyon 3 fwa. Yo, kounye a y ap tann rerele ankò pou m ka repoze. Epi yay. Sa twò fasil, m p ap ban nou l. Non, non, non. Rerele ankò, e Serge, kenbe la menn. Bagay sa yo pou n konnen, ban m tou bay li. Se 21 me 1904, FIFA fonde. 21 me 1904. Kenbe sa nan tèt ou. Ok? Anfòm. Anfòm. Serge se youn nan moun ki renmen jwèt la k patisipe. Kesyon sa si yon nèg te reponn li, m t ap ba l m t ap ba l m t ap ba l 10 pwen. Dutro Cadet eseye rele pito pou fè jwèt la bèl pase ban mwen. Gon mesye k ap eseye rele la. Misye rele plis ke 4 fwa malerezman li pa gen bon sinyal. E eseye rele lè w gen bon sinyal tou sa. Bon. Nou sot poze yon kesyon la byen fasil, malerezman timoun yo pa reponn li. Se kilè FIFA fonde? FIFA fonde. Oh, nou gon apèl ankò. Alo? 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 Wè, ou anfòm? Ou la? Wi. Enhen? Yeah. Ok, dakò. Mwen pale wi. Mwen, m ap poze yon kesyon, reponn nan 5 segonn. Depi w pa tande m, m ap fèmen. Ou mèt ale. Ok. Ban nou konbyen tan FIFA genyen la, egzistans? Konbyen ane FIFA genyen egziste? Sa, ah, m pa konn, m kesyon sa mwen. Ah. Enben ok, dakò. Rele ankò. N ap gade foutbòl toutan, n ap, nou nan FIFA, n ap di FIFA toutan, men nou pa enterese a enfòmasyon sa yo. Fòk nou genyen yo. Fòk nou genyen yo. Yo enpòtan. Fòk nou genyen yo. Yo enpòtan. Ah, moun k ap gade yo. Ki moun k ap gade yo, m fenk sot poze yon kesyon la a sou FIFA. Malerezman, m poze l 2 fwa, nenpòt 3 fwa. E yo pa reponn yo. M ap oblije poze yon lòt kesyon. M ap oblije poze lòt ti kesyon fasil ki pi fasil petèt nou te ka. Alo? Alo, bonswa. Bonswa. Se kiyès ki rele la? Mwen te voye yon mesaj sou yon non pou enskri, m poko enskri nan jwèt la alò m tap swiv. Enben ok dakò. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm ban nou non ou epi wa voye kòd 4 chif la an sekrè. Dakò, revoye l ankò? Non, wi wa revoye l aprè, ban nou non ou, ki non ou? M ap enskri sou non Dwo, senp konsa. Ok Dwo, ok Dwo. M pran non w la kounya Dwo, m ap poze w yon kesyon byen fasil pou w reponn. Wi, wi. Ok, dakò. Dwo. Plètil. Ok. Ban nou deviz E kèt, kesyon sa twò fasil mezanmi. Hey, gade yon kesyon, sa twò fasil. Gade yon kesyon m ta pral poze dwo la. Hein? Ou mèt ban mwen l. Mezanmi! Ah non, Dwo, bouch mwen manke chape m avèk yon lis kesyon epi se kounya m wè ti kesyon fasil sa yo moun yo bay. Ah, m ap, m ap poze w li kanmenm, sa pa, sa pa regade m. Ban m deviz Repiblik Dayiti. Libète, egalite, fratènite. Bravo, bravo. Bravo, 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 bravo. Antouka, e, ou gen 5 pwen Dwo. Men pa bliye. Mèsi. Pa bliye, e, Dwo. A, Wi, wi. Ban m di w, e, sa pou fè kounya a, se pou lè w ap pataje jwèt la. Paske videyo sa ap rete, lè w ap pataje l, fòk ou tag non nou. Ki se GRCERANOR, n ap ekri l nan bagay la, paske gon prim nan fen, 22 desanm gon prim y ap bay pou moun ki tag, ki tag jwèt la, ki pataje jwèt la, nan, moun ki pataje jwèt la plis. Ah ok, dakò. Ok, moun ki pataje jwèt la plis, se sa k fè, si w pa ekri la hashtag la, ou ekri hashtag GRCERANOR, ou pataje l, gon prim y ap bay. Ki pa depann de jwèt la, se mwen menm k ap bay prim nan pou fè jwèt la pi bèl. Ok, Dwo. Ou gen 5 pwen, voye kòd sekrè a, Dwo, pou nou avanse a sa. Ok? Dakò, Mèt Junior. Pa gen pwoblèm. Anfòm. Wi, wi. Anfòm. Wi, m ap voye l kounya. Enben ok, dakò, pa gen pwoblèm. M ap voye l sou mesaj WhatsApp, wi. Voye l kounya. Si w voye l kounya, l ap pi bon. Rapid vit pou m ka gentan verifye l. Anfòm. Anfòm. Ok, ok, dakò. Anfòm. Anfòm. Ok, nou gen, nou genyen, nou genyen yon lòt ganyan la jodi a. Yon ti kesyon byen fasil, nou yon kesyon m poze misye. E gon pakèt moun ki panse e Alo? Alo, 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 alo? Alo? M pa tande w byen non, ban m bay volume pou m wè si se kote m nan sa ye. Alo? Alo? Wi, nou fenk sot gon ganyan la, Dwo fenk sot fè 5 pwen, e m ap poze w yon kesyon pou w reponn li byen fasil, paske nou bezwen, nou gon kota pou nou bay chak semèn, semèn pase, bay, tout prim yo ret nan men nou, nou pa bay yo. N ap poze yon kesyon e byen senp. Tout moun la ap gade. Ou la. Wi. Ban nou endikatif e endikatif nimewo telefòn an Ayiti. Kòman? Ok, ban nou aryè kòd Ayiti. 509. Oh, bravo! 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 Ou pran tan. Men lè yo di w endikatif telefonik, se aryè kòd la yo mande an fransè. Si m te kite l nan lang lan, l pa t ap bon. Kòm m di aryè kòd an anglè, ou konprann li. Trè byen. Ou gen 5 pwen. E kòman w rele? Weniz. Weniz. Weniz, ou konn sa w ap fè? W a pral kòd nou yon kòd, w a pral ekri nou yon kòd 4 chif, avèk e kòd 4 chif sa fò w kenbe l sekrè, epi pou w ka toujou patisipe. Pa bliye, chak 5 pwen yo egal a 2 dola ameriken. Lè w rive 125 pwen, w ap ka kachte tout kòb ou. L ap fini le 22, men pwen sa w genyen yo, ou p ap pèdi yo paske ap gen yon lòt pati nan jwèt la. Oke? Pwen sa yo ap la, se tankou se yon kòb ou genyen nan bank. Se sa k fè nou ekri yo, nou gen tout moun ki genyen yo. Gen yon lòt prim ankò y ap bay 22 desanm. Mwen vle w konn sa. Chak lè w pataje jwèt la, plis moun ki pataje jwèt la, men w gen yon hashtag pou w ekri pou nou ka verifye ke w pataje jwèt la, fòk ou hashtag non m, ok? Lè w fin hashtag non mwen, mwen gon, yo gon, yo gon, yo gon kòd yo voye, moun sa l ap gon prim pou moun ki pataje jwèt la plis a plis zanmi e nan plis gwoup. E n ap gon prim pou moun sa. Prim sa pa depann de òganizasyon an k ap sipòte jwèt la. Se mwen menm k ap bay li. Dakò. Ok, mèsi. Nou gon lòt ganyan ankò ki gen 5 pwen, Weniz. Babay Weniz. Pòte w byen. E nou gon lòt ganyan. Oh. Talè wi timoun. Ok, nou reponn. Oh mon Dieu, talè. talè. Alo? Wi, alo? Alo, sa k pase? Nou la, wi. Nou la. M poze 2 kesyon fasil la, epi e tout moun anvayi. Tout moun anvayi. Ban m poze yon kesyon byen fasil paske m wè ou vrèman detèmine. Ou la? M ap tande. Ban nou dat, ban nou dat. Wi, wi, m la, wi, m ap tande. Ban nou dat endepandans e Ayiti a rekonèt. Lafrans rekonèt endepandans Ayiti a. Ou gen 5 segonn. Premye janvye. Ok, premye, rele ankò paske pa t premye janvye, wa rele ankò, n ap ale. Mezanmi, misye di m e premye janvye. Dat yo te rekonèt endepandans Ayiti, Lafrans te rekonèt endepandans Ayiti a mezanmi. Talè wi, m ap pran, gen moun ki voye kòd. Ok, m pran kòd la. Dwo gen 5 pwen, Weni, jodi a nou gen 2 ganyan. Nou gen 2 ganyan e pataje, pa bliye m di nou fòk nou pataje jwèt la avèk e hashtag e non mwen. Moun e hashtag la yo ekri hashtag yo banm tou ban nou hashtag yo, se hashtag yo se sa. Mwen ekri hashtag yo. Serge ankò. Alo. Serge. Alo. M byen kontan w rele. Gentan gen 2 ganyan pandan w poko rele a la. Gentan gen 2 ganyan. Ti kesyon fasil m poze yo. Paske m gon kwota fò m bay, fò m bay li anvan semèn nan fini. Ou la? Enben ok, gade non. Ban mwen e dat Lafrans te rekonèt endepandans Ayiti. M fenk sot poze l la. Men, moun yo gade. M fenk sot poze l la. Si nou pa gade videyo yo, se kòve n ap fè. 1837. 1837. Se byen Dwo. Dwo kenbe la. Mwen, nan tout moun nan, m renmen kouraj ou. Li pa 1837. M ap bay li la. 17 avril 1825. Ok? Eseye rele ankò, gen yon moun k ap ekri la. Eseye rele ankò Dwo. Anfòm. Dwo di 1837. Ah, tèt chaje. Ah, ok. E nou gentan gen 2 ganyan la. Weniz ap mennen avèk Dwo. Weniz poko ekri kòd la. Fò Weniz ekri kòd la. Talè wi. Talè wi. Talè. Ok. Sa k pase? Anfòm, anfòm, anfòm. Ou la, w ap gade. Yeah, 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 m la, m la, m ap swiv. Enben ok, dakò. Èske w ka ban nou, ban nou ane Lafrans te rekonèt endepandans Ayiti? Anmweyy! M poze l 4 fwa. Anmweyy! 1804. 1804? Ok, wa rele l ankò. Misye di 1804. N ap ale. Ou wè li? M poze yon kesyon 4 fwa. M poze yon kesyon 4 fwa mezanmi, 4 fwa nou pa reponn li. Se pa posib sa pou m redi l ankò, mwen di w li, mwen di l a mezanmi oh enben kòman mwen, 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 e espre nou fè? Non se espre nou fè. Oh 4 fwa wi m poze kesyon an. Mwen di sa mezanmi 17 avril 1825, mwen redi l ankò. M poze yon kesyon 4 fwa nan yon emisyon ebyen nou pap gade videyo yo, si nou pap gade videyo yo kòve nap fè, epi istwa jounen an se se pou nou tande yo, jwèt la rete 9 minit pou li fini mezanmi, m vle bay yon ti ekstansyon a moun ki vle patisipe nou ka toujou rele, kèlkeswa kote w ye ou ka rele sou whatsapp pou w patisipe, nou gentan genyen nan jwèt la pou kounya 4 ganyan, nou genyen Romuald Blanc, Serge, Dwo avèk Weniz, e Romuald Blanc an tèt avèk 10 pwen. Ok. Alo? Mwen voye kòd la wi. Ou retounen, wè, mwen wèl, mwen wèl, mwen wèl, mwen ekri l. Dwo, se Dwo ki ekri rele la? Wi, Dwo. Enben ok. E Dwo se moun ki, se youn nan moun ki genyen nan jwèt la la pou kounya. Dwo, m ap poze w yon kesyon byen fasil pou w ka reponn. Wi, wi, m ap koute. Wè, nou tout la n ap gade m. Ban mwen non prezidan FIFA a. Foutbòl la li m pa konn anyen Mezanmi, non prezidan FIFA a wi mezanmi. Ah monchè, m pap di sa pou m ka repoze l ankò. Bon, m pap di l sou gwoup la pou m ka repoze l ankò. Enben ok, n ap ale. Dwo, dwo, dwo. Talè. Kesyon sa yo e kesyon fasil, se kesyon kouran, se kesyon tout moun. Ok, gon moun ki rele. Alo? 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 Kote w ye a gen bri, hein? Kote w ye a gen bri. Alo? Wi, kote w ye a gen bri, hein? M pa tande moun nan malerezman ke li rele ankò. Ke li rele ankò. Gen lòt moun ki bezwen rele, nou oblije nou oblije bay pasaj la. On ti kesyon byen senp nou poze yo e yo pa reponn. Ok. Alo? Alo? Wi, alo? Wi. Ou la? Wi. E sou ki sijè ou ta renmen nou poze w kesyon an? Paske ann fè rapid paske gen lòt moun ki bezwen patisipe. Jewografi. Jewografi? Wi. An ok. Dakò. E ban nou kapital Nòvèj. Oslo. Oh bravo! Bravo, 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 bravo. Trè byen. Kòman w rele? Gichland. Gichland. Gichland, w ap ekri nou yon kòd 4 chif pou nou ka ekri, pou nou ka mete w nan lis yo, paske nou pran nòt de moun ki genyen yo, se pou nou pa fè, paske nou gen yon kaye pou sa menm, fò m montre moun yo, pou lè yon moun, depi w annik di ou genyen, mwen ekri l imedyatman. Mwen ekri l imedyatman pou pa gen ekri. Gichland, ou gen 5 pwen, voye yon kòd 4 chif pou m ka ekri bò kote non w, pou moun pa vin touche kòb ou a. Ok? Wi dakò mèsi. Enben ok dakò. E nou gen oh sèl jodi a la nou genyen nou genyen 3 ganyan. Jodi a la menm se kesyon fasil m poze. Ba fèmen non pou lòt moun ka rele. Ok. Jodi a menm se kesyon fasil. Ah se kesyon fasil. Mwen rele Kesyon fasil. Pa gen moun k ap rele ankò. Jwèt la, jwèt la prèske fini la mezanmi. N ap bay yon ti ekstansyon. Gichland ekri li gen, li ta sipoze. Fò l genyen kanmenm. Gon nèg ki di fò l genyen kanmenm. Alo, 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 alo. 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 Wi. Nou genyen avè nou, hein, ou la? M la wi. Ok, dakò. E se Serge. Wi mwen tout gwo kesyon yo se pou mwen wi la. Se pa vre, se pa vre. Gade ti kesyon po fasil mwen ba w Serge. Se ti kesyon fasil, se ti kesyon tout moun ka konnen fasil. Ban, reponn mwen nan 5 segonn, pa mamòte. Tout moun ap gade la. Pa mamòte. Depi w mamòte, m prale. Ann ale. Ban mwen ki kote katye jeneral FIFA ye? Jenèv, Swis. Li pa Jenèv, li Zurich, Swis. Babay. Li pa Jenèv, ou pa t dwe di Jenèv la. Babay. Se Zurich. Zurich pa menm vil a Jenèv. Ok? Serge. Serge se youn nan moun mwen plis apresye nan jwèt la. Paske misye. Alo. Wi alo. Wi, se kiyès? Gislande ka patisipe ankò? Gichland, egzakteman, ou ka patisipe ankò. Gichland, ou gon sèl pwoblèm. Ou fòk ou ta sipoze, ou pa, ou ta sipoze share live la, ou pa gade videyo yo. Èske ou gade videyo yo? Paske m pa wè w. Mwen gon lis non moun ki live la. Non, m pa gad videyo yo. Si w pa gad videyo, se kòve w ap fè. Fòk ou gade videyo paske gon gwo prim le 22 desanm y ap bay. 22 desanm ap genyen e pou moun ki pataje videyo sa a plis, w ap pataje l nan tout gwoup epi w ap hashtag, gen 2 hashtag pou ekri. Se Ceranor, C-E-R-A-N-O-R, epi JR Ceranor Nelson, mwen ekri yo anba live la. Ou ka al gade yo epi pou share yo paske gon gwo prim, gon gwo tonton prim pou moun ki plede share live la. Dakò. Ok. Ah, pou kounya la, sou ki kesyon ou ta renmen nou poze w? Ki kesyon ou ta renmen nou poze w? Jeyografi. Oh! Jeyografi ankò? Wi. Enben ok. Dakò. M ap poze w yon kesyon sou jeyografi. E talè wi. Woo, talè, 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 talè. M gen yon pakèt kesyon devan m, m oblije m oblije ap chèche ki tip de m oblije al nan jeyografi. Talè. Ban m poze yon kesyon. Ok. M ap pran ti tan, m ap pran ti tan avè w pou m ka poze yon kesyon paske kesyon sa yo ou gen lè solid. Ou gen lè solid. M ap poze yon kesyon sou, ok. Bon. Ban mwen, ou la? Wi. Ok, m pral, m pral, m pral, m pral koke chòt ou la kon di moun yo. M pral poze yon kesyon byen fasil. M pral poze yon kesyon byen fasil, byen fasil, byen fasil. Mezanmi. M wè, m wè kesyon sa yo, kesyon sa yo fasil wi. Ki lang yo pale an Tanzani? Tanzani? Li pa, li pa, li pa, li pa yon kesyon, li pa yon kesyon jeyografi. Ekskize m, sa e pa, talè. Talè. Li pa yon kesyon jeyografi, se pa, moun nan, moun nan pa t dwe mete l nan lis sa yo, talè. Kesyon ki gen rapò avèk, ki kapital Rwanda? Ouganda? Enhen. Ouagadougou? Ouagadougou? Non, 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 ou twonpe w. M pa di Ouganda, mwen di Rwanda. Oh, Rwanda? Enhen. Kigali? Alo? Kigali. Trè byen. Ou gen 10 pwen. E, e, ou gen 10 pwen. Merci. E pa bliye pou voye kòd la. E Gichland, li enpòtan pou pataje live la, ou gen 10 pwen. Gichland e rejwenn, rejwenn Romuald Blanc a 10 pwen. Trè byen. Wa rele ankò. Bye bye. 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 Gichland gen 10 pwen e kesyon fasil. Oh, ok bro. Alo? Wi alo, bro. Dro, m ap poze yon ti kesyon byen fasil. Wi. Ki kapital, ki kapital Rwanda? Rwanda, Rwanda. Ou pran twòp tan. M mouri. Ou mouri frèt. Dro di, m mouri frèt. Dro di m mouri frèt. Enben ok Dro, rerele ankò. Wi. Kapital Rwanda mezanmi yo fenk bay li la mwen vle nou pran men nou pa nou pa sou sa kapital Kigali se kapital Rwanda se Kigali men map di kapital Kigali ahh ok jwèt la preske fini mwen bal on ti ekstansyon ahh mwen bal on ti ekstansyon kesyon sa yo mezanmi se kesyon pou nou ta konnen e men e. Kote nou? E sa m konnen. Ok, dlo ankò wi. Alo. Dlo. Dlo, dlo, se sa, se sa, se sa, se sa, kenbe la. E, dlo. Wi. M ap poze yon ti kesyon byen fasil. M pa konn si pou m poze w sou spò, sou kisa pou m poze w. M pral poze w li sou spò e gason ye. E Dakò. Ou dakò? Ou si? M dakò, menm si m pa kwè m ap pran l. Hein? M pa kwè m ap pran l paske m pa tande spò. Ou pa tande spò? Enben, ban nou yon bagay ou ka tande, menn. Ban nou yon bagay ou konnen byen, menn. Syans sosyal, syans natirèl, syans sosyal, syans natirèl. Syans natirèl? Syans sosyal. Ah, ok. Ok, ok, ok. Wi. Bon, enben ok, ban m poze yon kesyon sou syans sosyal. Ay, ban m wè. M pa wè. Ok, m ap poze yon kesyon. Èske ou ka di nou, ban mwen 2 moun yo konsidere tankou père de la sociologie? Darwin. Non. Ou a rele ankò. Ou twonpe. Ou twonpe. Ou a rele ankò. Ok? Dakò. Ok, wi, wi. E pa Darwin. Bon, kesyon sa yo, mezanmi, e genyen père de la sociologie, se Auguste Comte, epi père de la sociologie moderne, se Durkheim avèk lòt Max Weber. Nou pa bezwen ekri m mezanmi. Serge. Alo? Serge. Dènyè tantativ. Oh! Dènye tantativ, Serge. Serge, ban m fè w konnen ke jodi a, gon pakèt moun ki genyen. Gen 3 moun ki genyen jodi a. 3 moun ki genyen jodi a, Gichland rafle, non, nan yon sèl jou, Gichland, ou sonje lè w te, Gichland fè 10 pwen. Gichland gentan gen 10 pwen la, ti kesyon fasil. Bon, ban m gade pou m wè si m te ka pase Serge rele anpil, ban m poze Serge yon kesyon, jwèt la pral fini. E m pa ka kite Serge konsa. M ap poze Serge yon ti kesyon byen fasil. Ou la? M la wi. Ok. Sa, si w pa reponn, e pa fòt mwen. Nan Karayib la, ki zile ki pi gwo ke Ayiti? Lil Dayiti. Oh, 5 segond lan pase. 5 segond lan pase. Hein? M pa byen pran sans kesyon an non. Enben ban m poze yon lòt kesyon. Men kesyon sa a se te Kiba. Pi gwo vil, pi gwo il ki genyen nan Karayib la se Kiba, apre sa se lil Dayiti. Se 2 pi gwo il ki genyen nan Karayib la. Bon, m pa t byen pran sans li. M ap poze yon lòt kesyon paske w di w pa t byen pran sans li. Se pwoblèm nan sa wi, lè yo pale kreyòl avè nou, nou pa tande. Men kou yo pale fransè, nou tande. Alòske nou pa pale fransè. Ayisyen, Non, non, gon ti. Ayisyen pa janm konprann ke l pa pale fransè. Antouka, men e pa, erè a pa sot sou ou, li sot sou edikasyon nou resevwa. Li sot nan mwen tou. Ban m poze yon kesyon. E, ban m poze yon kesyon ki pi, ki pi, paske m wè w detèmine, m ap, m kenbe w pou m poze yon lòt kesyon. Ou la? Wi, m la. Ok. Ay. M pa konn sa pou m fè avèk Serge non, mezanmi. Ki kesyon pou m ta poze? Gen yon pakèt kesyon la. Gen yon pakèt kesyon la. Sou kisa pou m poze w kesyon menm pou m ka fè l pi fasil pou ou? Bon, ou mèt poze m kesyon ou konnen m ka reponn. Ah! Ok. Fo defo. Ban mwen. Ban mwen, ban mwen si m te ka poze w. Ok. Dakò. Ki pi gwo Sa, sa twò fasil, mezanmi. Sa e tankou e jwe a timoun, mezanmi. Oh, e pa posib sa. Ti kesyon sa pou m ta poze w. Non, non, non. Sa, moun yo t ap wè kòmsi se, se kòb la, se kòb la m vle ba w. Bon, de tout fason, ban m poze w yon kesyon ki pi fasil. M ap poze w yon kesyon. pa de kesyon non, m vin pèdi wi nan kesyon yo. Bon, enben mwen m poze yon kesyon ki pi fasil pou w ka, pou w ka, pou w ka reponn li. Nan, m espere n ap gade. M espere n ap gade. Serge. Wi. Ki lè Lafrans rekonèt endepandans Ayiti? 17 avril 1825. Bravo! Ou t ap ri m. Kesyon sa m te poze w talè a. Espre m fè. Antoulèka, pa bliye tout moun k ap gade se mwen k mèt jwèt la, se mwen k bay pwen. Serge mwen ba w 5 pwen pou detèminasyon ou plede rele. Mwen fè w ou reponn kesyon an, m ba w 5 pwen. Donk ou gen 10 pwen. Oke? Check this freo. Mèsi. Bòn nuit. Men pa bliye. Bòn jounen pou mwen. Wi, pa bliye e Serge. Serge? Wi. W ap tande? E sa pou fè kounya a, se pou al pataje jwèt la avèk lòt zanmi, avèk hashtag ke w wè m ekri yo. Li enpòtan pou hashtag yo. Gen yon gwo prim. Si yo ta bay yon prim pou. Hein? Si yo ta bay yon prim pou patajasyon an m kwè se mwen ki ta dwe pran li. Enben, si w pataje yo san hashtag la, e kòmsi e kòve w fè wi. Wi, m pataje l avèk hashtag ou te voye ban mwen e pa mesaj ou te voye ban mwen. Gen posiblite pou m verifye, m pral verifye. E se sa k fè m di nou hashtag la se yon tankou se yon endikatif ki pou fè m wè. M ba w 2 hashtag pou w ekri yo, pou w hashtag yo nan tout bagay ou sou Twitter oubyen ou ka pataje l pa sèlman sou sou Facebook, ou ka pataje l sou tout lòt rezo yo. M ap konnen, paske hashtag sa yo, m ap konnen kèlkeswa kote yo ye, m ap jwenn yo. Ok? Epi, nou gon balans nou pral fè, nou pral gade, gon gwo prim, gwo tonton prim 22 desanm pou moun ki fè plis pataj yo. Se sa yo nou gen la kounya la, e n ap, n ap ekskize tout moun, lè a fini, nou gentan gen 10 minit an avan, e tout moun k ap gade yo, se pataje jwèt la. E gon moun ki rele waw. Alo? Wi alo? Wichland? Gichland? Gichland! E kòm ou gen di pwen ou bezwen fè plis pwen. Ok pa gen pwoblèm, m ap ba w dènye kesyon. E men, pa bliye fò w pataje jwèt la epi fò w voye kòd 4 chif ou a m ba jwenn li. Ok? Weniz pa banm kòd 4 chif li a. M pa konn ki M pa konn kisa Alo? Wi alo? E we m pa gen m pa gen nimewo telefòn Weniz m pa pou m ta di l ke li pa voye kòd 4 chif la. Wi alo? Wi alo? Wi alo? Wi. Banm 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 poze yon kesyon non pou nou fini a jwèt la. Sa w wè? Wi dakò. Ok dakò. Ban mwen non père de la sociologie. Emile Durkheim? Non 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 non. Sa se sa se sociologie moderne. Père de la sociologie se se Auguste Comte. Bravo. Bye bye. Bye bye. Ok timoun, tout moun la yo, e gon gwo prim, gon gwo prim 22, 22, 22 desanm, 22 desanm ap gon gwo prim pou moun ki pataje jwèt la plis. Pataje l pa sèlman sou Facebook, sou tout rezo yo, avèk hashtag mwen ekri anba live yo ki se GRCERANORNELSON. Epi Ceranor CERANOR. Oh, gon moun k ap rele mezanmi. Oh, dwo. Dwo jwèt la fini wi. Alo? Alo? Dwo. Dwo, jwèt la fini, malerezman, nou gentan gen 10 minit an avan, nou gon lè pou n fini tout bagay, tout bòn choz gen yon fen, donk nou fini pou jodi a, n ap live demen si Dye ve nan menm lè a ankò, nan menm lè a, e sa pou fè kounye a Dwo, w ap tande nou? Wi. Se pataje jwèt la sou tout rezo sosyo yo avèk hashtag mwen ba ou yo, gon gwo prim le 22 desanm, E pou moun ki fè plis pataj. E nou ap gen, nou gen, nou gen, nou gen posiblite pou n verifye tout moun. E si ou pataje l sou rezo ou ye a, ou ka pataje l avèk hashtag non ou. Si e pa sou Facebook, si se sou Twitter w ap pataje l, pataje l avèk tout non ou bay nan jwèt la. Tankwè ou gen dwa hashtag Dwo, ou hashtag Dwo, epi ou hashtag mwen, ou hashtag, epi pou nou wè ki moun ki fè plis pataj, paske nou gen posiblite pou nou verifye tout hashtag yo, kèlkeswa kote yo ye sou entènèt la. Donk se sa k fè nou mande pou nou hashtag 2 non yo. Pa hashtag yo sou lòt, sou Facebook, ou mèt hashtag li, m ap annik wè kont ki pataje l la, ou pa bezwen gen pwoblèm, m ap annik rive paske se sou Facebook nou live le plus souvent. Men si w ap pataje l sou Twitter, pataje l avèk hashtag Dwo a. Tankwè Dwo se non w patisipe, e jwèt la kòmanse, m ka di talè wi, ban nou, gon moun ki mande Dwo, ou mèt rete sou liy lan an atandan Dwo, pou n ka di w, jwèt la kòmanse, li kòmanse, sa m ap di la? Gade wi, talè wi, jwèt la kòmanse chak jou, m kwè apati de 8 è di swa. 8 è di swa pou lè Dayiti, mwen menm li 10 è pou mwen. Tankwè, ki lè l ye la? Ki lè w gen la, Dwo? Ki lè w gen la? La, an Ayiti. Ki lè l ye la? 7 è 13. Li? Ki lè? 7 è 13. Enben ok, jwèt la kòmanse 6 è. 6 è. 6 è pil. 6 è PM, jwèt la kòmanse. An Ayiti pou lè Dayiti. Chak 6 è PM Ayiti, jwèt la kòmanse. Jwèt la ap live e chak jou jiskaske 22 a rive, n ap live chak jou. Si nou p ap live a 6 è a, w ap toujou gen yon bagay. Se sa k fè m di nou pou nou like tout paj ki tag yo. Tankwè mwen gen paj, mwen gen 2 paj mwen ki avèk paj òganizasyon ki sipòte jwèt la. Òganizasyon ki sipòte jwèt la bay yon kota chak semèn e li bay yon kantite prim. Malerezman, semèn pase nou pa t gen moun ki te genyen ase, men semèn sa nou wè moun yo kòmanse leve. Sèl jodi a la nou gentan gen 3 ganyan. Gichland gen 10 pwen, e Wenis gen 5 pwen, Dwo gen 5 pwen, Dwo ap byen pase. Dwo kenbe la, e pa bliye si ou gen yon pwoblèm, e ou ka toujou ekri nou sou Facebook. Pa ekri nou sou WhatsApp paske WhatsApp la tèlman gen moun k ap ekri nou pa gade yo. Nou pa gade yo. Donk, nou gen yon gwoup WhatsApp nou pral fè jisteman pou jwèt la. N ap pataje link lan. Tout moun, si w bezwen konn tout enfo sou WhatsApp, kounye a ou pral oblije ale sou link lan. Nou pral bay link WhatsApp la sou peu. L ap tout moun nèt antre nan WhatsApp la, epi pou nou ka gen tout ti detay. Se yon privilèj l ap ye, paske privilèj la se 250 moun e sèlman WhatsApp la ka pran, men nou gen 14 mil moun sou paj la, e se yon privilèj l ap ye, depi m annik mete link lan, nou pral fè link lan kounya la, n ap mete link lan talè la, nan 10 minit l ap live sou paj la, tanpri, e si nou vle rete an kontak avèk jwèt la, antre nan gwoup WhatsApp sa nou pral kreye a. Se tout sa yo nou te genyen Dwo, mèsi paske w tande. Pa bliye m Dwo m di w pou pataje live la avèk hashtag ke m ba ou yo. Epi gon gwo tonton prim le 22. E m ale Dwo ou mèt ale, m fèmen, m fèmen wi Dwo. Dakò. Demen si Dye ve n ap pale. Anfòm. Demen si Dye ve. Anfòm. Dakò. Dakò. E pa bliye demen si Dye ve, n ap live ankò. N ap live ankò pou jwèt la. E kenbe la, se 1 è de tan. Men malerezman nou gentan gen 15 minit anplis. Men nou pa gen pwogramasyon aprè sa. E bro, e Christo, Widmayer, se chak 6 è PM, jwèt la live, chak 6 è PM. Nou gen yon gwoup WhatsApp nou pral fè kounya la. N a pral kreye l kounya la pou nou, new group. Talè wi. N a pral kreye yon gwoup kounya la pou nou fè, n ap mete link lan sou Facebook. N ap mete link lan sou Facebook pou tout moun ka patisipe. Kòman yo rele sa? P ap mete sa la. Tap, ok, m ap mete, jwèt la rele jwe pou w konnen. Jwe pou ou konnen. Jwe pou ou konnen. Ok, premye moun m ajoute se Serge. Serge se yon moun ki toujou patisipe epi m pral ajoute tout lòt moun yo. M ap pran link lan. M ap pran link lan e pou m ka pou m ka pataje. Ok, m share link lan. M ap share link lan la. N ap wè link lan. E tout moun ki bezwen patisipe ka toujou, talè wi, m ap ekri l on kote timoun, ekskize m, m ap ekri l on kote la pou nou pa pèdi li. M ap ekri l on kote pou nou pa pèdi l. Talè wi timoun. M pa vle pèdi sa m ap fè a, copy link, send via. Ok, m prèske talè wi. M ap, m ap. Ok, m gen link lan kounya. Jwe pou konnen. M pral pataje, m pral pataje l avè nou e rapidman sou paj la. Si nou la, epi jis antre. Antre epi poze kesyon, la, se sèl kòman, se sèl konsa m ka disponib sou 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 pou jwèt la. Ok, m ale, tchaw, pòte nou byen.